Monchè, ki lè l ye la? Hey, gade lè l ye mwen menm. Jan m se yon moun ki respekte lè. Apa madanm mwen poko janm ka rive menm la a toujou? Kòm Ayiti se yon peyi blokis li ye, depi w wè sa l nan blokis. Oh bebe, m te pran nan blokis epi m te pase dèyè kouzen mwen. Kouzen? Se bon kouzen? Yeah kouzen. Kouzen? Yeah kouzen. Èske se vre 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 my love? Wi bebe ou konnen m ka ba w manti? Je sais. Ebyen. Mon kouzen. Wi. Se mon kouzen. Chouin. Bebe, epa w pa fè kòmand lan? Mais bébé, qu'est-ce que tu veux? Dis-moi. Nenpòt sa w vle. Je ne veux quoi? Nenpòt sa w ba nou, n ap bon kouzen. Je ne veux quoi? Nenpòt sa w ba nou bebe. Bon, men kriye, kriye, kriye la pèsòn pou sav ke si ni, si ni. Madam, wi. Sa te dwe chwazi, mwen gen kabri an sòs ou boukané ou fri, mwen gen griyo. Sa w panse si nou pran pwason? Wouuu, n ap pran pwason, n ap pran pwason kouzen. Madam, pwason. N ap pran pwason. Pwason bannann fri. N ap pran pwason. Madame, s'il te plaît, où la douche? De l'autre côté, monsieur. Kote w pral la kouzen? Mon kouzen, bon, paske mwen, kote mwen m te ka rive la, bon, mwen vle al ce soir. Tu vois? Je vois. Ok. Ce soir. Vas-y. Oh, manje a te trè bon wi. Oh, kouz, sa ti m ta vin la chak jou. Ah, misye pa tounen kouz. Sa konnen, depi wè sa, l ap twalèt toujou. Jan m te wè l t ap swe a la, twalèt ka te kenbe l vre kouz. Eseye rele l kouz. M pral fè sa la wi. Oh, mèsi. A e bil la kouz. Wi bebe. Konbyen kòb li vini la? 6000 goud. Ah, misye poko vini, rele l. Ban m rele nèg la non. N ap peye, makomè. Wi. N ap peye. Talè, cheri. Nou pa moun ki konn pa peye nan restoran non. Alo? Alo? Papi? Sa k genyen? Ou pa janm vini. Nou fini la. Konbyen bil la ye? 6000 goud. 6000 goud? Hey! Mwen t kwè Letènèl ap peye bil sa yo pou mwen.